Oh, pa gen kote m pa kaka. M fin fè mizik lan, mizik lan tounen yon frèt pou mwen. Chak kote m al jwe, papa, m ka gen dwa pran mikwo la epi m di konsa moun nan, papa, chache yon vye latrin ban mwen la, di m al lage l tande frè, paske m pa kapab ankò. Wi. Èske w konnen, ou ka rive yon kote w di sa, epi li kenbe w pou tout bon, men afòs ke yo konnen se mizik ou, yo ka panse se mizik la ou vle fè pase, ou di, men li kenbe m, y ap di, oh wi, chante l pou mwen. Èske w fè l sou? Non, yo konn fè m sa, lè yo fè m sa, yo panse se blag m ap bay, m di, retire kò w la tande menn, bon m pase tande menn. Mwen tire kò m sou sòl la, ou konprann. Non, m dakò, men fòk ou pa m tou lage l. Men pandan m ap di w sa, papa, nenpòt vye raje a, fò w bat pou w pa lage l nenpòt kote. Ou ka lage l nenpòt kote, epi yo leve dèyè w la. M pa ka lage l sou mwen, monchè. Yo fè w bagay avè l. Non, yo pa ka boule, yo pa, non, kaka kenbe, yo pa ka boule sa. Bon, antouka, nou pral vin sou istwa sa a, ann pa twò prese. Kolonèl, ah, koute, ou konn sa, non, alò m pral tou ale sou kolonèl la. Sa k fè m di kolonèl la? Ou te frape avè l aprè? Non, se pa sa. Gen 3 atis, depi y ap gade l, anpil, anpil moun nan tèt yo, premye sa yo mete, men sa se moun fou. Pa egzanp, lè w pran Kolonèl. Tout moun depi yo gade Kolonèl, yo di, bon, moun fou ki antre nan mizik, bagay sa yo. Dezyèm moun, lè w pran Bob Kayou. Depi Bob Kayou, tout moun di, bon, sa moun fou sa vin fè. Ya, epi twazyèm moun yo pran se Dimilòm. Depi w parèt, yo di Dimilòm, on moun fou, kot moun la pou n ap swiv. Daprè ou menm Dimilòm, èske se yon estrateji ke nou menm nou anplwaye pou n vin avè l, oubyen se, kòman m ta di sa, nou leve avè l? Non, m panse kòmsi depi w leve avèk yon vibe lari nan ou, y ap toujou di w fou, men ou menm ou tèlman konn kote w vle rive, frè m. Ou wè sa m di w lan? Tèlman w konn kote w vle rive, but ou menm, ou wè ke yo fou, men w ap gade moun ki di w fou a, ou wè l pi fou pase w, paske ou menm ou konn e lajan w bezwen nan men l. Ou konprann? Ok, m fou, papa, epi lè yo rele m nan telefòn, papa, e 2000 dola ameriken m mande. Non, men fou a, fou a l ka, e ka pa. Ou peye, Remzi, ou peye vin gade yon fou. Ou pa pi fou? Ou peye pwogram ou vin gade yon fou, ou pa pi fou ou menm. Ou konprann? Men èske ou menm ou dakò avèk konsèp la? Bon, non, paske chak nèg gen yon estrateji pou vann tèt yo. Dayè Ayiti, lach pa viv la. Fò w ka goumen pou viv Ayiti, dèyè yon estrateji pou vann tèt ou. Sa vle di m pa kont nèg la. Wa gen dwa di nèg la fou pou stil li. Pase fò l chèche yon jan pou l sòti tèt li pou l manje. Ayiti e konsa l ye. Non, m dakò. Men ban m ale konsa ansanm avè w, Dimilòm. Istwa Dimilòm nan kòmanse kòman? Kòmsi pa non an Egzakteman. Ki fè l vin Dimilòm? Paske lè w di Dimilòm, yo, ou wè aspè mistik la. Dimilòm. Dimilòm, wi, gon djab ki rele konsa. Rele Dimilòm. Ou menm, pou sa w deside bay tèt ou non sa, Dimilòm? Rete, m pa t rele konsa, m te rele Lebon avan, Lebon. Sa e non paran w te ba ou? Non, mwen menm ki te bay tèt mwen Lebon. Non monchè, paran m te konn rele m Lele! Lele wi! Ou konprann? E konsa yo te konn rele m. Ebyen ann ale non Lele. Istwa Dimilòm sa. Oh, sa pou m di. Sa pou m di. Kounye a la menm menm papa. Konnen n ap chache, n ap chache epi non an nèk moute nan tèt mwen pandan mwen nan yon kay, pandan m nan yon ti kay, ou konprann? Lè sa m nan yon ti kay tòl, lè lapli tonbe papa, ou konprann? Fò m fin seche dlo avan, epi m met ti kabann nan, ti kabann yon plas pou m dòmi, nan ti kay sa m te ye. Men non an nèk moute nan tèt mwen, m ap ekri atè a, epi m ekri l avèk yon chabon. Men tout lè sa ou pa t abite a paran w? Ou konprann? Non, pou kò m. Manman m disparèt depi m piti, monchè. Oh! Serye? Disparèt, disparèt, yo pa janm gen kontwòl li. E nan dènye moman m ap pran nouvèl li, l mouri, l mouri, ou wè sa m di w la? E di aprè yon 19 an m ap pran nouvèl li mouri, l mouri, ke vle di m leve san manman m pa konn, si m ta wè manman m pandan m gwo konsa, m p ap sonje l. Kòmsi pa egzanp, menm si l pa ta gentan mouri, m pa t ap konnen l, paske li. Ou pa t gentan konnen l lè l t ap leve? Wi, li disparèt lontan. E ke vle di a bèlmè m leve. M te kòmanse avèk papa m, aprè sa papa m nou vin fè chimen. Ou konnen lè w leve nan men bèlmè, gen de vibe ki pa ka vibe, ou konprann, gen de vibe. Ou konprann, bagay familyal. Ya, ya, m konn bagay yo. Kate, ou konprann, oblije kate, ou konprann. Sa, ou gon lanmou ou pap jwenn. Paske ou wè manman, manman, manman gon sansiblite l genyen lakay li. Li gon fason l ap leve w. M pap ba w manti, depi w pa leve avèk manman w, ou ka jwenn tout moun toujou apresye w. Ou ka jwenn karès la kay lòt fanmi, men manman gon fason, oh, ou pap jwenn li. Wi, m pa t janm kòmsi leve nan lanmou. Tout nèg leve nan lanmou, mwen m pa t janm leve nan lahèn, ou wè sa m di w lan, e nan lari. Men m te toujou kenbe lekòl mwen, e sa k fè kòmsi m gen sajès lakay mwen. Ou wè sa m di w la, e lè papa m pa peye lekòl pou mwen ankò, ou wè sa m di w la, m se yon nèg papa ki te double dezyèm ane de fwa, monchè. Nan yon lekòl. De oubyen kat fwa, dezyèm ane. Dezyèm ane. Men lè m kite lekòl, e lekòl la ki t ap blo m tou. Men ou kite, ou kite lekòl. M kite, m nèk kite lekòl la pou 1. M pase pou 2. Sa vle di lekòl la ki t ap blo m, lekòl la rayi fòm tèt mwen, ou konprann. Men nou, nou, nou. Tout moun ap pase nan klas la, mwen m pa ka pase. Nou, nou gen papye tout bagay, oubyen ou kite lekòl la san w pa gen papye? Non, non, ou fini, ou fini. Sa e bagay timoun wi, m nan dezyèm ane a epi, epi m travèse, m kite lekòl la, epi m al ba sa, jiskaske m ale, m tèmine, ou konprann non, lè m desann egzamen mwayen 2, m al lekòl nan yon lekòl Site Solèy ki pot inifòm jòn, pantalon ble maren, ou konprann non, e la m rive jiska nevyèm, apre sa m fè filo m nan lekòl Laplèn. Ou konprann? Kidonk ou kanmenm ou wè malgre ou pa t jwenn lanmou pa manman, m pa jwenn lanmou, men kijan m te konn fè studio, men kijan m te konn fè l, men kijan m te konn fè l, men kijan m te konn fè l. Mwen, mwen te gon yon ti machann nan pak endistriyèl, blan yo zanmi m tou. Ou wè sa m di w la wi? M te konn al ede ti machann nan l ban m ti kòb avèk pou l ban m ti manje, pou m ka manje. Nan maten m gentan al ede l epi nan aprèmidi m al lekòl. Ou wè sa m di w la wi? M gentan al lekòl. Ou konprann frè? Bon, gon, gon lè frè m, gon lè frè m pral esplike w yon bagay la frè m, gon lè frè m, m pral lekòl m pa gen kòb machin, chofè pa vle ban m wilib papa. Se inifòm nan nèg la fè m etire sou mwen. Ou konprann? Nèg la fè m etire inifòm nan sou mwen frè m. Li di m chaje machin nan wi, pou l ka ban m wilib lan wi. Kounya ou menm ou reziyen w vre, w ap rele. Inifòm nan. N ap vin sou ou wi Pi Dadou. M retire inifòm nan sou mwen, epi m di konsa tèl kote, tèl kote, tèl kote frè. Epi, epi nèg la ban m wilib lan. Pou m al lekòl frè m. E konsa sa te ye. Sa vle di pou jou sa ou vin tounen, jan yo konn di a, travayè machin nan epi. Èsi nèg la fè m fè sa pou m al lekòl epi m pou nèg la ban m yon wilib, nèg la fè m sa. M te reziye m, m te wè l pa anyen paske m te nan street la, m te di bon nenpòt rezistans li ye. Ou wè sa m di w la wi. Men sa montre depi lontan se bon bagay w ap chèche. Men, wè sa k rive m nan lavi frè m. Ou konprann? Kidonk, ou te gen yon rèv. Yeah, sa rive men. Men, si m pa t al lekòl, m pa t ap la. Paske m pa t ap konn kijan pou m dirije lajan. M pa t ap konn kijan pou m ekri yon mizik. Ou wè sa m di w la, m pa t ap konn anyen menn. Ou konprann? Non men kounya la, aprè sa w fin eksplike nou la, ou di men tout sa ou te konn pase pou w te ka al lekòl, tout sa. Donk èske kounya la ou santi w fyè kòmsi de fwi travay ou? Wi, men e pa sèl mwen menm ki fyè non. M ap gade nèg ki voye m nan, pwofesè ki voye m nan egzamen mwayen 2 a, misye mwen ki te loreya pou lekòl la alepòk. Lè m ap fè mwayen 2. Misye toujou ban m respè, misye yon avoka li ye, nèg ki ban m respè anpil wi, paske misye di kyèt, ou gen volonte piti. Ou konprann? Antouka, n ap. E misye ban m may pou m fini lekòl tou. Misye di yo, atis, wè kote ou gentan ye la, ou prèske fini. Pasyante, pouse. Epi m swiv pawòl misye. W ap bat bèt ou, w ap kraze bèt ou, kòmsi, men depi lè sa, ou te toujou nan mizik, ou te toujou ap frape? Wi, m toujou ap frape ti bagay piti bò lakay, ou konprann? M toujou ap frape ti bagay piti bò lakay. Ok. Ok Lele, nou pral, ann ale, P Daddy. Wa konn bliye non, men. Lele. P Daddy, ann ale non, sa k pase? Bon, pou mwen menm m ka di non P Daddy a li sòti depi lè m te lekòl tou, epòk m ap fè mwayen 2. M te gen pwoblèm avèk pi, 3,14. M te gen pwoblèm avè l. Sa vle di m te toujou bliye l. Pi a, yo te rele m Mesye Pi nan sal la epi yo te rele m Daddy lakay mwen paske vrè non atis la se Mackendy. M itilize l epi m ap frape 3 vi, yo baton m pran pou li m pa gen dwa janm bliye sa, m te mèt ap dòmi. On moun pale m de sa. Sa fè m resonje menn. Yeah, e la Pi Daddy a kòmanse epi n ap travay lontan, m mikse mizik mwen epi m pwodous tèt mwen men m te vin pran kèk ti baf nan game nan apre m te gen 2 mizik ki te fè siksè. M goumen, m goumen, m goumen epi m relanse m la ankò. Men ban m di w tou, Dimilòm, anpil moun pral konnen w sou mizik sa ki se Chofè kenbe m! Ah kenbe m! Ban m di w, ou vini avèk yon lòt ankò ki se Dyaspora bò katedral. Malgre istwa Dyaspora bò katedral la, m pa konnen mwen menm si jan m ap entèprete l la se konsa. Anpil moun te gentan konnen ke w te gen pou antre Etazini. Vi ke sa vin mal pase, m pa konnen si se mal li mal pase vre, nan jou pou al jwe Etazini an, yo wè w afiche nan yon pwogram isit. Ò, ou pa t ap gentan fè Etazini pou fè Ayiti an menm tan. Yo pral kenbe w la. Yeah, non. Men kounye a la, se pandan, non, trip la te gentan leve deja. Depi avan, but, ou, trip la leve, moun yo kòmanse trip, kòmsi depi lè avan jou an rive. Depi avan jou a rive y ap frape m. Sou entènèt la y ap frape m. Men men m ap etidye plan an pou yo tou. Ou konprann non? Men vrèman vre nou t ap lage. Nou t ap lage pou dat sa. E pwomotè a ki avanse tout bagay. But jan pou dosye a te tonbe al tonbe pi dèyè. Ou wè sa m di w lan epi l te avanse tout bagay. Men mwen pèp la li menm ki pran sa kòm yon blag, k ap pede enjoy avè l, redan, ou konprann, pede ri sou mwen, m di bon ok, men kisa m pral fè, so m ap nèk degaje mwen si m ka fè yon mizik a sa. Pandan m ale, m rive nan pwogram nan, m jwenn refren an, m di pèp la m pral tou fè yon mizik avè nou. Chak fwa m di men dyaspora, men dyaspora, pèp la tou reponn bò katedral, bò katedral. Oh, m tou di, boy, gad yon vibe. Kounye a la pandan m tou deyò, m tou file Leyogàn. Ou konprann non, m te gen yon moulen nan men m. M tcheke yon video maker, m di kenbe sa yo lè m rive Pòtoprens papa m al labank, m a voye pou ou, m a voye rès la pou ou frè m. Ou konprann? Epi misye tou frape m, bon m fin, m antre nan studio, m kòmanse met vwa avèk 8 è, m fini avèk 11 è, 11 è m kòmanse choute video, m fini avèk 4 è, m fini m vin choute video a 4 è, Tout bagay sa fè yon jou a? Wi, 4 è m gentan ap konstwi video a, 8 è, 8 è, epi m gentan lage. Rapid, vit. Yo, bagay yo fèt rapid men. Paske sa k fè m di w sa, m wè pou dosye videyo, moun pran anpil tan. Paske, 1, pou kreye konsèp. Ou wè m lage challenge lan nan jodi, nan demen si mizik lan sòti. Sa vle di ou wè, e pa yon bagay ki te prepare non, yon jou m fè tout bagay sa yo nèt. Men kòmsi nan tèt pa w, ou te gentan konnen Etazini ou pa prale vre. Non, m gentan, kounya nan tèt moun yo. Paske, m gentan pale a pwomotè a, tout bagay yo m gentan konn kilè, nan kilè yo vin ap tonbe, ou konprann? Pèp la li menm ki gentan sispèk sa, yo gentan konn, ou wè, si w pral le 30, si w ap jwe le 30 USA, bon, depi le 28, 29, ou sipoze kite peyi a, 25, ou konprann? 4 jou davans ou sipoze kite peyi a. Egzakteman, egzakteman, ou sipoze kite peyi a. 3 jou oubyen 4 jou. Paske se nan yon lòt peyi ou prale. Pèp la li menm te gentan sispèk. Epi yo pran sa y ap fè blag avè l. Epi menm y ap fawouche m, men menm ki pa pè yon bagay konsa. Epi m di bon, a menm fawouch sa, m pral fè yo kontan ke yo wè se yon hit yo ban mwen. Epi tout moun aplodi. Ok, men èske ou dèfwa ou pa konn panse kòmsi ou ta di e ou ta chante yon lòt tandans? Ann pran egzanp la gade Bob Caro tout moun te konn wè se tòg k ap pale. Wi, wi, Bob Caro se te. Kounya gon ti konpa la k ap anvayi, donk sa pa janm pase nan panse w? Kiyès? Bob Caro. Non, èske sa pa janm pase nan panse w jan sa Bob Caro devwale nou jodi a e li ka chante ti konpa, ti bagay la, èske ou menm? Non, men m pa pa gen nèg ki fò ke mwen non. Bagay serye? Nèg yo pa fò ke mwen non. Ou pa. Men m pa, m just pa renmen fè djòlè. Men pa gen nèg ki fò ke mwen non, apa. Non men, Paske m ka ekri, m ka ekri. Kote m chita la m ka ekri yon mizik ba ou. On konpa wi, pou n ap. M ap ba ou l, m ap ekri l ba ou. Bon pandan m ap vini an la, e gon atis ki tcheke m la, Peter Limix, li di m yo brother, ekri yon mizik pou mwen pandan m nan machin nan m gentan ba li l pandan m ap vin la. Ki, ban m yon ti bout ladan l. Paske, sa k fè m di w sa, majorite mizik yo ale se yon sèl sans. Kara kenbe m, bò katedral, gon lòt, m vin achte, yo, se. Men si w al gade ansyen mizik mwen yo, w ap di kèt, misye se yon nèg Vye talan e mizik sa yo pat vle pran nan menl. Ou konprann? Ok. Gon mizik ki di, fanm alèkile yo san sak men yo tout lage nan vann chat. Fè tèt blòdè cho lage nan gang chat. Se fanm sa m pou m rive sou li m gentan wè kòman pou m ye. Limenna k limenna li fè may mwen bon jan bouye. M rive sou li m dyaloge aprè m wè l tonbe sou ri. Moutre m biyè m achte byè pou li aprè l tonbe sou ri e e. Nivo m vin damou l lan depase. Brase street pou m ba l gwo lajan jistan l mande m plase li pa t gen cheve m achte ba li ti perik. M dakò. Wè, wè, P Daddy m pral vin sou ou, ou mèt poze w wi. M pral vin sou ou wi, kounya ban m mande w sa tou Dimilòm. Lè w di w pi fò pase yo tout, nan, daprè ou menm, kòman m ka defini tèm pi fò a? Non, kòmsi mwen menm m konnen m pi fò. Non, kòman ou ka defini tèm pi fò a? M kwè nan tèt mwen. Non, ou ka kwè nan tèt ou pa pi fò. M pa pral di entèl pa fò. Men m konnen m pi fò. M konnen m pi fò. Si yo wè m pi fò, si gon kòb k ap bay, n ap bay kòb la, m ap chita menm kote a nèg la, nèg la ap met kout plim atè, m ap met kout plim atè. M ap ekri tout stil mizik nèt. M ap bay, w ap wè si m p ap chanpyon. Non, w ap pale de trap. Tout mizik. Pi fò nan kisa? M ap ba ou l monchè. Pi fò nan mizik, l ap chita l ap ekri. Nan mizik, men m pa fè trap sèlman men. Li ka ekri konpa la, tout bagay nòmal. Bon, dènye kou k tiye kou kwa papa, m gon yon mixtape ke m te sòti papa, yon mixtape. M fè zouk sou li men. Pandan m ap di sa, pandan m ap di sa, non, ou wè Dimilòm, e pa kont mwen kont non, se pa kont mwen kont sa Dimilòm di a non, se paske majorite atis ki pase la yo pi fò. Bob Caro vin la, li se li pi fò. Bon, sa e li k pi fò nan may li, men mwen menm m konnen m pi fò ke tout nèt. Men son ipokrizi, poukisa nou youn pa ka kanpe, pa egzanp m di ah, M konn misye son papa. Non tout nèg fò men m gentan konnen mwen m pi fò ke tout. Nan may pa m. M pa pral ba w, m pa pral ba w, m pa pral ba w sou tèt mwen menn. M pap janm al ba w sou tèt mwen. Ou ka fò wi men m pap ba ou l non menn. Menm si m konnen m, baz, menm si m konnen m ka pèdi. Menm si m konnen m ka pèdi anfas ou. Paske lavi a gen pèdi gen genyen. M gen dwa genyen epi jij ki sou tèt, jij la li menm li di misye pèdi. Wi, men pa kont, ou konnen moun nan pi fò. Men nan may mwen, m konnen m genyen. Men nan sans, ok, m pa konprann li an, m panse w te ka di, m panse w te ka di ke ou pi fò e ke lòt moun ki fè trap menm jan avèk ou. Non, m pa pale de trap, m pa pale de trap, paske m pa yon, m pa vrèman yon trapè. Kot kòb la ye la m ye men. Ou wè sa m di w la? Jodi a la, Li pa, li se yon melomàn. Yeah, melomàn, but si jodi a se twoubadou k ap mennen, 10 000 an m ap met grenn nan mounda l, li fè twoubadou pou l fè kòb la. Ok. Ou konprann non? Paske fò m fè kòb la men menm. Ou konprann non? Ok, pa gen pwoblèm. On nèg ou ka toujou pi fò. Men pi fò la, ou ka, kijan ou ka itilize l pou l ba w lajan menm? Ou konprann non? Ok, bon ok. Gon kote m ka rive, m ka dakò, m ka di bon ok, ok, ou fò. Twòp diskisyon, m di bon ok, m ba w fò a. Men itilize fò w la pou fè lajan ou pa ka fè lajan avè l menm. Mwen m konn kijan pou m fè lajan men m konn tout sa lari a mande frè m. Bon, la, la, la m dakò avè w men. Ou p ap janm wè m ap fè mizik brother, cash, money, machin, m gen bèl machin. Ou wè sa m di w lan? E ou menm Bilali èske w kwè nan sa Dimilò? W ap wè m ap fè mizik kote m wè timoun yo ap pase, lòt la ba yon lòt yon zoklo nan tèt m pran l fè mizik avè l. Nou pa esklav okenn tandans, mizik n ap fè. Baw! Epi m pran l m fè yon refren avè l. E konsa m fè mizik mwen. Bon, ta, ta, bon, an, banm fin tande avi pa P Daddy aprè. N ap tounen sou ou. Yeah, sa misye di w la se sur wi, paske nou pa esklav tandans, se mizik n ap fè. So mwen m fè rap rèd, bon bout rap rèd la m ap fè l depi 2011. M fè dancehall, afro konpa, fè tout bagay. M pwodui mizik mwen tout bagay. Nou pa esklav tandans, nou fè mizik. Kot kòb la ye a n a pral dèyè l. Men banm di w tou, banm di w, pou moman yo la, rap an swa, mwen menm m te konn fè yon emisyon ki rele Kanal Rap sou menm televizyon avèk Kanal Bleu chaîne 38. Rap an swa, li gen yon moman l monte, l monte, l monte. Li gen yon moman l desann, li desann, li desann. Pou moman yo la, ou pa wè l. Kòman w santi w nan milye sa? Bon, men sa k pase. Mwen menm m te pre pou m goumen etanke yon rapè. Pou m goumen etanke rapè. Men, medya rap kreyòl yo pa bay jèn rapè yo posiblite a. Pandansetan, m p ap site non nèg. Men pa egzanp, e Tripotay, kòmsi gen lòt gran medya yo. Nèg yo la, m gen dwa tcheke nèg yo la pou yo poste yon mizik mwen. A vle di fò m ta pase nan biwo nèg la, m depoze yon lèt, nèg la fè m wè sekretè l pou l jere l. Pandansetan, jenerasyon misye te moute avè l la, tankou nèg ki nan elit yo la, depi nèg yo nik lage yon bagay, nèg la just repost. Men gon bagay tou, jèn yo k ap vini an tou, pa bliye w se jèn deja. Pwodui w ap bay la, fòk li ka abòdab. E non sèlman sa, fòk li ka parèt bèl, kòmsi bèl nan zye moun yo. Si l pa parèt bèl, yo p ap lage l. Pa egzanp, m pral fè w yon bagay trè klè, m pral ba w ale wi. Ou se yon jèn, ou konnen se vini w ap vini. W ap toujou bezwen push pi gran yo. Si m vini la avèk yon mizik ki pa gen anyen ke yon moun ka tire ladan l, oubyen kisa m ap vann, tankou m wè gon videyo yo te konn woule la, DG a di siprime l pou li. Li vini premye sa l ye, s on fanm, lòt la di kijan m anvi manje fanm nan, li retire kilòt sou fanm nan, yow, m deja s on jèn. Gen de videyo se pou YouTube. Ok, talè, talè, lè w pote sa ban mwen, mwen menm ki se medya, m p ap woule w. E menm lè l ta vin jwenn mwen, menm lè m ta vle woule w vre, m ap oblije di bro, sa m tande a mwen menm li pa agreyab nan zòrèy mwen. M ap oblije kenbe l. Talè ban mwen yon son. Bon m di w. Se la, se pwoblèm medya yo ki koz toujou. Paske bon rap la, m gon slogan m toujou di, m konn tout nèg ki rèd yo, tout nèg ki rèd yo konnen m. Sa e klè. Paske m travay pou tout nèg yo. M s on pwodusè tou. Sa k pase, medya yo pa vann sa pou yo vann nan. E bay fanm lajan, bay sa. Se sa yo vann, se sa yo ba nou sou rezo a. Pa egzanp, gon mizik ki te mennen, tankou Baba Nicole, Baba, yo just pran l pou rans li mennen. E pa paske l te bon, e pa paske l te gou non. E pa paske l te gou, ou tande l twòp. Sa vle di si medya rap kreyòl la te kanpe l di n ap vann rap kreyòl, n ap bay rap kreyòl, pèp la t ap pran l. Sa w ba li a e li l pran wi. Men fòk rap kreyòl pote bagay pou nou tou wi. Gen wi. Mwen m konn anpil nèg k ap travay rèd anba wi. Mwen menm m son nèg, m son Yo pa gad nèg, yo pa voye je gad nèg yo ankò. Bon. Men, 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 papa. Men papa, se sa k fè kòmsi ou wè, kòmsi m pa ka rete m di m pral fè yon bout rap wi, paske m gentan konnen nèg yo p ap voye je gade l. Men m ap mande, m ap bay sa lari a renmen, M dakò wi. Pèp sa pèp la. Pandan w wè m ap pale, tande, pandan w wè m ap pale de rap la konsa, mwen m son nèg, m sot di w la m pa esklav tandans, m fè tout, men se fòt Rap kreyòl la, medya rap kreyòl la, nèg ki te la avan yo, si yo te ban m chans pou m moute rap kreyòl la, m pa t ap chanje m al fè dancehall, m ap fè afro konpa, bòs. M gen dwa fè lòt mizik, m met on verse rap ladan l, men m pa fè 100 pou 100 rap ankò. E fòt nèg yo, paske mwen renmen pitit sòrèt m ye, m fè mizik pou m antre on ti pay monnen pou m jere vi m pi devan. Si w pa ban m posiblite pou m fè l, m ap chèche kote pou m fè l la. E sa k koz rap la mesye a? E sa k koz rap la? Menm ansyen rap nou te konn tande yo, e menm yo menm n ap tande. On nèg fè 10 an ap ba nou menm rap la, w ap ba nou menm rap la tou. Kòman l pral fè update? Kòman game nan ap fè chanje? Ou pa konn jèn talan k ap travay ki rèd yo. Epi, w ap wè nèg yo ap toujou ap post ansyen rap yo, yo pa janm vle post nouvo a. Yo, gen de medya la frè m, si epi Daddy k voye yon mizik ba li, fò m pase nan biwo l, fò m wè a sekretè li menn, pou l jere tout bagay sa yo wi frè m. Bon, ou konnen, malgre nou pa fè l konsa isit la, men w ap toujou jwenn sa. Gen sa, gen l. W ap toujou jwenn li. E pafwa tou, gen kèk ladan yo, mwen menm m gen dwa p ap deside fè l, men pafwa ou on ti jan pa kont yo. Wi, sa k fè w on ti jan pa kont yo? Nèg la di ou kreye posiblite, ou anrejistre. Lè w fin anrejistre, ou fè videyo. Poukisa kan w pou rive kote l la se yon pwoblèm? Malgre mwen m p ap fè l. Paske mwen, ou konn sa, talè, ou konn sa fè m p ap pran angajman pou m pran kòb nan men okenn atis pou m woule mizik ou. Si l pa bon kounye a w pral ban m chalè. Menm lè l pa bon m oblije woule l pou ou. E m p ap woule sa k pa bon an. M oblije p ap pran kòb. Di w kòman m fonksyone frè m. M renmen nèg ki klè. Yo, m bezwen w jere sa mwen, epi Daddy w ap gen bezwen tan kòb pou jere sa mwen. M pral travay pou m fè kòb la m ba ou l, m konnen w fè travay mwen. Men gen nèg a ki just woule w, l ap woule w. L ap woule w, e pa talan l wè w pa genyen non menn, l ap woule w menn. Nèg yo ipokrit, epi yo ba w respè, yo di w, pi Dadou fò, ou parese, w ap travay lontan. Nèg toujou di m sa, pase m mennen nan game nan 2017, 2016, 2017, tout nèg yo konnen m rèd. Ou konprann? Yo toujou di Dadou fò respè, men yo pa pe ba w ti push, sot la rive la. Bon, antouka sèl sa m konnen, tout nèg ki nan mizik fò, tout nèg k ap chante fò. M poko janm wè yon nèg k ap chante ki di li m konnen m pa fò. Ti Milò. Poze vin achte album nan ap lage tèt frèt. Wè wè, lwen lòt bagay la wi. Lòt bagay la wi. Ban m di w, pa rapò a jan w te kòmanse, nou konn istwa, ou eksplike nou istwa, paske sa te trè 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 difisil pou w rive la. Kòman yo wè w pou kounye a pa rapò a jan w te ye lontan, kòmsi nan zye moun yo sitou nan katye bò lakay ou? Frè m tèlman wè m wè m vin bèl. Bèl anpil. Paske m ap gade ansyen foto m lontan papa, m te tankou sibòri. Sa fè tou! Non, men gon bagay tou, m toujou di sa. Lavi m chanje frè m, lavi m chanje. Men gon bagay yo toujou Men kote m vle rive a m poko rive. Gon bagay anpil atis ki pase la toujou di ke pa vrèman gen anyen nan endistri a pou le moman. Non, nèg yo ap gade. Yo pa panse yon jèn antre, yo pa vrèman jèn. Yo ipokrit, ipokrit. Fè mizik difisil anpil. Ipokrit. Ou pa ka rive an Ayiti. Non, fè mizik lan difisil, pou antre nan studio difisil pou fè bagay yo. Non, pa gen pa ka rive. Tout nèg ka rive. Ipokrit, tout nèg ka rive. Tou wil. Gen nèg k ap di konsèy pa antre. Pa antre ki bò? Kidonk, ou mizik menm. Wi. Non, kidonk ou menm ou voye mesaj la pou jèn yo. Kidonk depi yo vle vini gen bagay pou yo. Vini monchè. Bon e sak ka fè w pa kenbe zam nan lari a pou vòlè monchè. Si sa ou konn si e pa mizik menn. Ou konn kisa m tap ye menn, di m la m tap ye nan street menn. Donk sa w vle di la se kòmsi atis ki te pase la yo ki di sa yo, se yon fason y ap fè. A pa okipe ti vakabon yo. Oh sa m di w la pa okipe yo. On jèn degaje w. Si w ka fè mizik fè l. Paske, men sa k fè sa. Si w al fè sa, se yon tan w pèdi, ya ou te ka jwenn yon nèg bon zam ou kenbe nan men w al fizye moun nan lari, w al fè tout bagay, man. Poukisa nèg yo ap bay konsèy sa, piga nèg yo antre nan mizik, man? Depi nèg la gen talan, l fè sa l vle, man. Ou wè sa m di w nan? Ou pa ka ap bay moun yo konsèy sa, man. Kite jèn yo degaje yo, Nèg k ap di w sa, mizik ap fè l viv. Game nan pa gen anyen, ok, game nan pa gen gwo kòb menm jan avèk game USA, Young Thug k ap jwe milyon dola. Men si game nan pa t gen kòb monchè, w di m lò m t ap toujou ret mèg.